Depi maten, pa wè timoun sa. Leve l vire do l li sòti, w ap chèche l ou pa wè. Jojo! Jojo! E Titon! Kote w ye depi maten m la m pa wè w? Mwen la wi ton. Ki bò kiyès ou te ye la? M te kot zanmi m nan Lanbè. Oh, sa w al fè kay Lanbè Jojo? Jwe m ta jwe avè l, ou konnen m pa gen moun pou m jwe tonton, m te al kote l. Bon, ou kwè m di w, kote Lanbè? Lanbè anndan lakay li a wi. Lanbè vin pale w. Se Lanbè sa wi. Beni ton. Lepè kòman w ye? Kòman parèt lepè kòman w ye a? Anben, m salye w antanke sitwayen lepè. Oh anben oke frè m. Ban m di w, depi maten m la m ap chèche Jojo m pa wè li. Misye te bò lakay la. Ou kwè Jojo te di mwen li pa byen avè w? Non, nou rezoud sa depi semèn dènyè. Nou rezoud sa? Wi. Men, Jojo. Tonton. Ou genlè manje kalanbè? Non, tonton. Ou pa manje kalanbè, Jojo? Non. Jojo, ou manje kalanbè? Ban mwen bouch ou. Men, gade. Ou manje diri kalanbè, ou bwè labouyi kalanbè. Gade, gade, gade lè ti gason an non. Pa gen istwa. Paske de 2008.